M jis pase men sou ou paske m te vle fè w konprann yon bagay. Ban m di w yon bagay. Men m pa fè l pou anyen, Alexandre. Ban m di w yon bagay. Jenny, pa bliye m se yon gad. Ban m di w yon bagay. M ap serye avè w. Èske w ap gen kè pou ta konnen ke m marye ansanm avèk sè w pou ta kouche avè m? W ap gen kè pou sa, pou kouche avè m? M pa nan sitiyasyon an. M pa konn repons lan. Jenny, si se konsa, dènye fwa n ap wè. Nou p ap ka wè ankò. Oke? Alexandre! Sa w fè la a? Hey! Tonnè, man. M ap gen yon kanmenm. Ou mèt kwè l. Cheri, ou pa di m kòman pwosesis machin nan ye non. Ah, ok, ok. E pou machin nan, bon, tout bagay sètop. Tout bagay sètop paske mwen te voye kòb la ale. Disi semèn pwochèn, y ap ban mwen kilè machin nan ap rantre. Ah, bèl bagay, bèl bagay. Gwo machin. Epi ou pa montre m li? M pa t montre w foto machin nan? Non. Oh, talè m ap montre w, monchè. Bèl bagay. E vre? Bèl bagay. Bon, l ap pran anpil moun? Machin sa ap pran nenpòt 60 moun. Oh! Wi. Yon gwo bis? Gwo bis, gwo bagay. Ah, nou pral byen pase cheri. Gade, m pral kontan wè jan m ap pran swen w. Ah! Tèt chaje. E, an palan de sa, e pou prezantasyon famiy nou? E sa m pral fè cheri? M pral di w yon lòt bagay. Piga w fache non. Sa l ye la? Yon lòt pi bèl bagay ankò. Pa fè m fache non. Non, ou p ap fache chou, ou p ap fache. Men sa k pase. M anvi retade rankont la. Ou sezi? Poukisa? Ok. Mwen gen yon afè m te fè. M potko di w sa. M te kite l kòm yon sispens. Men moman an, mwen oblije di w li paske m gen yon lòt pwoblèm ki fè m vin di w li. Men m t ap kite l anba, m potko di w sa non. Sa l ye? Mwen gen yon tèren m te achte. Ou pral sezi, ou sezi ou ap kontan. Mwen gen yon afè m te fè. Men m te vin tèlman gen pwoblèm avèk afè sa. Fanmi ap ban m pwoblèm, moun ap monte sou yon tèren, yon tèren m achte. Kounye a la, avoka ki sou tèren an te vin fè tout bagay yo, kounye a jijman oke, li sòti an favè mwen, mwen genyen l. Kounye a la, m genyen yon rès kòb pou m te bay mèt tè a avèk jij ki te sou dosye a. Kounye a yo mande m li pou m ka fini avèk tout bagay. Kounye a la, kisa m panse fè? Mwen ap retade rankont la jis pou m ka pran kòb sòl la. Ou se m te dwe ladann m ap pran pou m te fè, pou m te òganize yon ti bagay pou moun yo. M ap pran kòb sa a e m ap chèche eskonte yon lòt kòb met sou li pou m ka fè l rive pou m fini avè bagay sa a pou eritye pa vin anmède m ankò. Kounye a la se sou tèren sa a. Wi, pou m ka fè kòb la rive. Kounye a la se sou tè sa a. Tann mwen, tann mwen, tann mwen chou. M pa gen pwoblèm. Ou di ou pral eskonte pou mete sou kòb sòl la pou ou peye. Pou m ka bay moun yo. Pou peye. Pa gen pwoblèm. E tè sa, sou ki non moun li ye? Sa se tè mwen, tè m achte. Men cheri, konnen w te marye. Non, sa se aprè bagay marye, bagay lontan. Non. Sa pa gen lontan non, depi m gen tè. Non, tann mwen cheri. Ou konnen ke depi ke ou marye, ou potko divòse lè ke ou te achte tè a, tè a apatyen avèk madanm ou. Ok. Se sou non m m achte l. Sa se aprè divòs. Non, sou non. Èske se aprè divòs? Aprè divòs m fè sa. Magic Hour, bonsoir. Wi madam, sa m ka fè pou ou? Laura! Yon pizza. Ça va? Large. Pepperoni. Dakò. Dakò, madam. Merci beaucoup. Merci. Hey! Hey! Anmwey, ban m al pran sanitizer. Ça va? Ça va, hein? E vous? Mwen byen. Ba, ok. Ok, sa w fè la? Mwen jis pase wè w. Donk, se yon vizit. De koutwazi. Spesyal. Spesyal. On vizit amikal, man. Sa w ta ban m pou m bwè? Non, dabitid e fò konn vin la. Sa w vle ban m bwè, w ap bwè. E pa byè ou konn bwè? E si m ta vle ban w Guinness? Sa depan de ou, se sa fè m mande w sa w vle. Alò w ta di m, lè m bwè Guinness la, m pral fè yon lòt bagay. Kòm dabitid m konn wè sa yo. Pa gen dwa melanje lavi. Ebyen, se yon byè w ofri m. Bon byè. Pa bliye travay m ap travay, donk si w pase wè mwen, se sa pou w achte. Non, m konn sa. Sa w t ap ofri m lan? Byè, e pa byè. Se vre? Byè, wi. Anpil, wi. M pa gen kòb. O, o! Ou pa gen kòb? Si w ta peye yon byè mwen se. M pa gen kòb. Sèlman ak kòb moto li pou travay la. E sa m ta pral mande w? M ta pral mande w kòb ou pral fè pou ale lakay ou. Non, kòb sa yo m poko gen. Sa vle di ou pa ka achte sou kredi mwen? M panse ke ou gen kredi isi a kanmenm. Dakò. Dakò. Kounye a. Yon bèl ide. Kounye a. Dans ce cas, bon. Dans ce cas, ou pa bezwen al eskonte kòb la. Men non, men lè m pa eskonte kòb la, m ap pèdi tè a cheri. Non chou. Talè, men ok, on byen m pral fè pou ou, ou vle m pèdi l? Men baby, tande m, sa m pral di w la cheri. Ou pa bezwen al eskonte kòb la, m ap ba w kòb la. Oh. Ok. Ou gen pwoblèm bay la, m ap prete w kòb la. M ap prete w li, paske lè w al eskonte kòb la, se a enterè w ap bay li. Mwen menm si w ap ban mwen l, ou pa bezwen ban mwen l a enterè, ou p ap janm ban mwen l a enterè, m pa t ap asepte l tou. M ap prete w kòb la, epi pou pou fè sa. Cheri ban m di w yon bagay. Nan machin nan, se ou menm ki te ban mwen kòb la. M te prete w li. Pou m voye ale. M te prete w li. Ou prete m pou m voye l ale. Kounye a la ou deside pou tèren ankò pou ban m lòt kòb pou m bay. Men teren ap itil nou tou lè de cheri. L ap itil nou men kòmsi m ap kraze w nèt. Se pa kesyon de kraze cheri, du moment ke nou fin rekipere tout sa nou gen pou fè epi w ap travay ou remèt mwen, ki pwoblèm ki gen nan sa? Ou imajine w w al eskonte kòb la, epi enterè a ap monte sou w, sa w ap fè? Bon, m rejwenn ou nan sa w di a men m te plis vle chèche kòb la pito pou m bay. Li pa yon pwoblèm cheri. Mwen menm, m pa santi. Paske l ap itil mwen, tè a, ok, ou di m ke se aprè divòs ou achte l. Se ke se yon bagay k ap apatyen avèk mwen menm tou. Gade, nou pral fè yon mèvèy sou tè sa cheri. W ap, a, bon, kòm ou poko wè, ou pral kontan. Ok. Mwen fò pa konsantre sou travay mwen. A di de m vini sou mwen konsantre. M pa rive jiske la. Okontrè, sòti a fè m kontan. Sa fè m. Mwen gen pou m al plase kòmand lan pou dam nan. Tande, sa w di a enpòtan anpil wi. Sa w di a, mwen menm ki fè w pa konsantre sou travay mwen. Se je kontan w kontan pou sa? Oh! Sa fè m plezi paske m wè ke lè w pa konsantre sou travay la konsa, sa fè m konsantre pandan mwen. M kontan pou sa. Sa fè ke ti tan lib mwen yo, m ap toujou vle pase yo bò kote w. Ok, men m ka rete la avè w? Non, se nou ka wè wi, men pa gen kliyan ankò. Non, men mwen t ap siye yon bagay lè mwen ta pale. Non, non, petèt. Ou pa ko di m non. M pase wè w men fò m konnen kòman tout bagay ye, pa bliye m toujou di w kenpòt pwoblèm ou genyen, ou kapab toujou di m li, konsa m kapab ede w. Ok. Tout bagay anfòm? Fanmi anfòm, tout bagay ok nèt? Wi, ou fè m bliye. Mwen ba w menm kite plas an kòmand m ap vini. Tout sa mwen detèmine, se pou m pa fè anyen isi a. Kay sa a, se mari w ki te fè l. Kisa w ap di la? Mwen menm, desizyon pa m, n ap marye yon lòt kote. M p ap marye nan kay sa a avè w. Tèren sa a, m chwazi, m ap fè w kado l, m pral konstwi sou li pou ou. Ok? W ap fè m kado l? M ap fè w kado l. Ou pral konstwi sou li pou mwen? M pral fè yon mèvèy sou li. Ou bliye ke ou te marye, Boaz? Wi, mwen te marye. Mwen divòse. E tout sa mwen fè kounya yo, mwen fè yo aprè divòs. Sa vle di tè a ou achte li se aprè divòs? Aprè divòs. Li safe. Ok cheri, pa gen pwoblèm non. Ok? Sa vle di m p ap vin fè anyen la a ki pou deranje anyen. Bon, m gen dwa di menm dòmi m p ap dòmi la. Kòman ou p ap dòmi an? E wikenn yo gen pou ban m yo? Manmi? Eskize ap rele w cheri. M pale silteplè. Suzy m ap pale. Manmi 10 minit. Talè Suzy m ap pale cheri. 5 minit manmi. Manmi paske se yon ijans ou mèt ban m 2 minit. Suzy, talè mwen okipe m ap pale talè cheri. Ok 1 minit. M ap tounen. M ap tounen wi. Al jwe. M ap tounen. Oh! Non, m plis anvi, m te jis anvi pase wè w. Nòmalman, e pa t bwè a ki te enpòtan pou mwen jodi a. Paske, lè m avè w, lè m wè w, m toujou santi m byen. M toujou santi m nan po m, sa fè m plezi. M pa konnen ou menm kòman ou konsevwa sa, kòman ou wè sa, ou menm. Paske mwen m toujou, e sa fè w ap wè, m sot travay, se vin la dirèkteman. Vin la, se pa paske se vin bwè a ki enpòtan mwen non. Men se paske m wè w, se li ki enpòtan mwen. Konprann? Se sa k fè, sa te ban m pwoblèm lè ke w te malad wi. Sa te vrèman ban m Lè ke m te vin nan restoran an, ou pa t la, te ban m pwoblèm. Men kounye a, m kòmanse santi m ok, sitou si m sèvi m byen. Konprann sa? Pa renmen lè w di sa. Ki bagay ki genyen nan sèvi ki fè gen yon moun ki sèvi byen konsa? Imajine w souri. Lè w ap souri, lè w sèvi. M pa jwenn sa nan men lòt medam yo. Epi lè w plase yon kòmann nan lòt medam yo pran tan pou yo vin sèvi w, ou menm se toutswit. Humm se domaj la pa gen rekòmandasyon tou sinon m ta tou ekri pou mwen. Petèt m gendwa se yon pèsonn espesyal. Sa vle di m gen yon tretman espesyal. Kapab sa. Ou gen dwa ap kache l tou, pa vle di m. Wi ou espesyal paske m paske w se sèl zanmi ke m genyen nan bar sa. M pa konn abitye pale avèk moun men bon ou pa bezwen ap vante tèt ou pou sa. Ah non. Bon. M kontan paske m sosyal wi. Ok, ebyen m ap veye kal, m pral gade, m pral veye chanm mwen. M ap tounen, mwen di w m ap tounen. Ebyen ok. Men mwen, Suzy. Men mwen. Suzy, men mwen. Sa vle di nan moman m ap pale a pou w vin entewonp mwen, pitit? Manmi, ou mèt ale. Kòman pou m ale a? M ap degaje m pou m fè l pou kò m. Dat ou pa moutre m fè devwa ankò, ou pa ban m leson ankò. Kounye a pou m kole nan yon devwa pou m di w vin ede m, ou pa kapab. Se mwen menm ki koz ou rive la. Mwen menm k ap montre w leson depi w tou piti pou w rive a laj sa kounye a pou w ap ban m repwòch. Ou pa wè m pa di w vin ede m fè l ankò? Paske w ka fè l. Enbi paske m kole ki fè m rele w wi manman. Men e pa nan moman m ap pale a cheri. Bon, m p ap rete vrèman non. M p ap rete paske m gen yon randevou avèk, m gen yon reyinyon avèk yon gradye. Gade, m kwè m pran de byè. Hein? Kòman sa ou gade? Nan, nan travay lan. Nan travay lan. M ap jis peye. Ou pa bezwen peye non. Kòman? M ka rann ou sèvis la? Ou si m pa bezwen peye? Wi. Kisa m ta di? E pa yon bagay ki fasil non pou jwenn yon fi peye. Bon, m pa pral soufri menm non, men e pa yon bagay m konnen ki fasil pou yon fi di w li achte, ou achte epi l peye pou ou. Men li pa fasil men l konn rive. Oh! Antouka, mèsi anpil pou sa. Sa ret nan kè m. E l nan nanm mwen. Sa w fè a, se yon gwo jès. Gade sa gran. Ale. M prale. M te kontan wè w. M swete ke tout bagay ok. Ok? Demen si Dye ve. Dakò, demen si Dye ve. Men manmi, se kole m kole m bezwen fini pou m ka al repoze m depi maten m chita nan lekòl m ap travay, kounye a men m bezwen fè sa w pa ka ede m fè pou m al bon, mwen m vini repoze. kounye epi w di m ale, sa k pase? Bon manmi, ou bezwen al pale, m oblije di w mèt ale, m ap fè m ap fè tèt mwen travay pou m fè devwa. Non, ou pa ka di m ale kounye a. Si se pou devwa, ou konnen devwa ap pran anpil tan pou m esplike w. Se pa nan moman m ap pale a e lè sa pou w rele mwen. E pa tout non manmi. Se yon fòmil m pa konprann w ap annik esplike m nan. Enben oke, moutre m li. Moutre m li pou m esplike w li. Manmi, jan w prese a la, ou panse w ka moutre m fè devwa sa? Kòman m prese a cheri? Ou panse w ap konprann li pou w moutre m li? E pa mwen k konn abitye esplike w devwa a? Jan w prese a la manmi, ou gentan, ou panse w pral gen tan pou w esplike m sa pou m fè l? Cheri, èske se pa mwen k konn abitye moutre w li? E pa mwen k konn abitye esplike w li chou? Ou te konn abitye, men e pa kounya. Oh. Oke, Suzy moutre m li. Mwen t ale manmi. Kòman pou m ale a? Mwen t ale manmi. Suzlie moutre m ni pou m esplike w li. Manmi, Suzlie renmen w mèt ale. Mèt ale? Wi. Antoulèka m ap fin pale m ap vin esplike w li. Ou di ap gentan ban m eksperyans sa pou m fè. Cheri, m ap fè w siy talè tande. E m nan travay la la m ap regle yon bagay ki tèlman enpòtan. Talè m ap fè w siy. Ok, m ap rele w talè chouchou. Bobo! Cheri! A kiyès ou t ap pale la a? An? Nan biwo a t ap rele m, mande m sa m genyen, ou konprann? M di w m pale a madanm mwen la, yon bèl fanm. Ah, ebyen ok cheri. Sa jis te genyen. Devwa l bezwen m al fè avè l wi. Ah! Mwen se lòt bagay wi. Devwa, yon devwa li genyen, li di m li pa konprann li. Ebyen. Li bezwen m esplike li. M pral kite l travay avè l. Ebyen ok cheri. N ap retounen talè. Ebyen ok. Ok chouchou? N ap wè? M ap vini.